Men ti brad, la pi lèd. Oh, la pi lèd. Sa ki gen la? Ti brad, m la. Non, monchè, Black pi lèd. Ou pa ka kore m, patnè. Ou vin la, ou ta sipoze al lave men w anvan w kore m. Eh, sa m te gentan gen avè w la? Nou pa gen anyen, patnè. Anyen nou pa gen. Men ou konnen gon maladi deyò k ap fè ravaj, patnè. Ok, ok. Byen lave l, patnè. Alèz kounya la, ou wè, depi w fè sa, m panse ke maladi an t ap ret lakay li, si tout moun fè menm jan ansanm avè nou. Ti brad la chanje vre, mesye. E pa chanje non, m chanje men n ap pwoteje tèt nou patnè. Paske gon maladi ki rele kowonaviris deyò a k ap ravaj. Pa gade, ou pa ka la, ou fin lave men w pou w souye l ankò. E kòmsi ou lave men w souye l atè ankò ki lèd. Men kòman fè nou menm mwen Ayisyen, kòman n fè konsa mesye? E pa atè m siye l, e nan rad mwen m siye l ou di. Sak pou di w si maladi a pa nan rad ou? Monchè relave men w anvan w vin kote m la tande papa. Ti brad chanje vre mesye. Se nou menm Ayisyen pa pran maladi a pou anyen. E se ravaje l ap ravaje lemonn nan. Bon, bon, ou vin siye men w ankò. Kounya la m bon. Li pa bon, wi, ou ka vin kote m nan kounya la. Malgre sa la, pou w vin kote m nan, fò w ban m 1 mèt 50 la. Oh, ti brad. Oubyen 3 pa distans. Ti bourak! Oh, a monchè! Sa k gen la? Dinozò, ou pa ka vin kote m ou tou an danse, ti bourak. Fò w al lave men w patnè. Bon, sa k pase? Kòman m al lave men m nan? E pa nan lari w sòti? Nan lari m sòti, men talè m sot benyen. Oh oh! An, ou pa manyen anyen, pa gen moun ki fwote avè w nan lari a menm? Non. Zanmi, avan ou pale avè m, ou sipoze lave men w. E se konsa moun fè zanmi kounya? E pa zanmi non, n ap pwoteje tèt nou. E si tout moun fè menm jan ansanm avè w, menm jan avè m, ou panse ke maladi a t ap ret lakay li? Frè, depi kilè w te chanje konsa? Ah, monchè, mwen m te toujou chanje, patnè. Byen lave men w, lave zong ou, lave byen lave. Sa nèg la di a pa bon pou ou? Hein, dinozò? Ayisyen yo di w, mesye. Ayisyen an se mèvèy. M pa konn jous kilè y ap pran bagay sa serye. Oh, ah, monchè. Non, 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 kanpe, ekate mesye, ekate, kanpe, ekate mesye. Non, monchè, oh, kisa li la? Avanse dèyè. Ou pa nèg, ou pa misye touche sou mwen la? Ou pa ka vini pou tiye dinozò, Sa k ap fèt nan katye a la? Dinozò konsa menm. Li pa bon, monchè. Kowona touche sou mwen, nou pa vle m touye l. Kite Fèmen bouch ou, kanpe la, kanpe la, fèmen bouch ou pou m. Kanpe la, kanpe la, ou menm. Kanpe la, kanpe la. Rekile, ret la, ret la. Gade. M sou aksyon, frè. Kanpe la, fò w tande m. Monchè. Wè m retire mas pa m nan pou m ka pale avè w, se pou m ka eksplike w kisa maladi a ye. Se sa k fè yo di, ou, lè w ap touse, ou touse nan kout ponyèt ou, oubyen nan yon mouchwa, se sa k fè yo mande pou w mete mas. Men ou menm, avanse pi dèyè, men mete sa, ou pa gen anyen. Se sa, mas lan, se sa. Yo rele l kach nen, men tout moun di se mas. Se li pou mete pou pa touse nan figi moun. Kounye a, kòm ou mwen ba w youn, ou ka kanpe yon ti jan bò kote m. Men nou pa bezwen ap touye moun poutèt li touse. Ah! E pa sa! E pa sa! E pa sa! Se yon kach nen. M panse mas sa. Non, se pa mas madigra sa. Se yon kach nen tankou sa w wè m gen la. Sa w ap fè tèt ou pase mizè paske l ap chofe twòp, kijan w ap fè respire lè a? Oh, se pa sa. Lè l cho a pi bon pou mwen paske Ti bourad, ou konn kisa ki kowonaviris la? Ou pa pale yo de li? Wè, e menm jan an tou, n ap fè plis diskisyon deyò a. Sa vle di kowonaviris lan, se tankou yon vanpi l ye. Ou konprann? Lè moun nan bò kote w la, ou pa konn si l genyen li. E menm jan tou, lè moun nan vanpi, li bò kote w la, se lè l dedouble, ou pral wè moun sa a se yon vanpi l ye. Ou konprann? Lè sa a ke nou menm, nou pa ka pran l pou n ap tiye nèg la pou ryen. Nou menm Ayisyen nou twò mechan. Gon pil prekosyon pou nou pran. Se pa tout moun ki touse ki gen maladi an. Natirèlman. Ou soti, epi w ap antre lakay ou, se lave men w. Lave men w. Moun nan gen dwa touse bò kote w, se yon bagay li t ap manje trankil. Paske otorite yo di nan radyo tout kote, lè w ap estène, estène nan kout ponyèt ou, oubyen nan yon mouchwa pou evite ke ou pwoteje tèt ou, pwoteje tout moun bò lakay ou. Men si m pa t gen tan rive la, misye t ap tiye misye. Alèz pou ryen. E lè w byen gade, maladi an, yo di se nan lè a li ye. Yo mande 1 mèt 50. Men pa mezi de prekosyon, si w te ka bay yon moun 2 mèt pou pwoteje tèt ou avèk lòt moun nan, li t ap ankò pi bon. Frè, fò frè a te ka pran karantèn li tou avè m tou wi menm. Si l pa konnen, se pa fòt li. Li gen dwa pa konnen. Sa fè m di w sa, kowonaviris la e tankou manyòk anmè li ye. Manyòk anmè? Wi, yon manyòk anmè. Men li pa pwoblèm paske yo manje manyòk anmè, gen plizyè fason wi yo manje manyòk anmè. Ki fason yo ka manje l konsa? Manyòk anmè, yo fè bòy avè l, yo fè kasav avè l, yo fè lamidon avè l, yo fè labou, yo fè mousa. Natirèlman. Se menm jan si kowonaviris la, yo mande pou w lave men w apeprè 30 fwa pa jou avèk dlo, savon, e gon bagay yo mete antre parantèz, si w sòti nan lari w ap antre lakay ou, ou te gen dwa retire rad sou ou, kite l deyò, retire bagay nan pye w, yo di w, moun pa kole a moun, Moun pa ba moun lanmen, moun pa bo moun, tout sa se prekosyon. Men se menm jan m ta di w lè w kòmè, w kòmè gade, ou fè bòy, ou fè labouyi, ou fè kasav, ou fè lamidon. Wi, ou menm la, nou ka bay kowonaviris la, nou ka kouri dèyè li. Anben mesye, ban m di nou menm, n ap pale de sa, nou menm, ki prekosyon nou pran pou kowonaviris la pa rantre kote nou? Gade, kit se kowona, kit se kowona, se yon maladi li ye, se kowonaviris. Anben, ki jan n ka. Se mete tèt nou ansanm, tande, tande, tande. Se mete tèt nou ansanm pou nou aplike tout prekosyon yo bay yo, youn di lòt, ou tande ou menm? M tande. Se mete Bondye mas sou nou. Talè w vin touse sou moun nan, sa yo t ap touye w talè a wi. Youn chita, youn di lòt pou nou mete tèt ansanm, epi nou gen gon fason tou yo di, gen gon kesyon de tòch. Wè, anben mwen m prepare, m prepare, m prepare. Kote li, montre, montre mesye yo, al chache pou mwen. Al chache pou mwen, montre mesye yo pou yo ka fè l lakay yo tou. N ap pale, nou pa menm prepare, mwen m prepare pou li, m pral montre nou. Nou pa prepare. Kowonaviris lan gade se prekosyon l mande. Nou wè sa mesye? Ok. Sa se yon tòch li ye, oubyen yon mèch yo rele. Ou wè sa? Tout moun ta sipoze gen sa lakay yo. Il fo ke ou sòti, ou antre lakay ou, ou annik pase yon alimèt ladan li. Kounya la wè si maladi an la. Oh! Se pa si mwen pase nou gen maladi a? Nou pa konn ki moun ki manyen l. Ou konprann? Paske m sòti, la gen plizyè moun k ap antre, m pa konn si gen moun ki gentan manyen l la, ki gen viris la sou li. La m flanbe li. M al montre nou pou nou ka byen wè. Sa se youn nan prekosyon yo. Sa youn nan prekosyon yo. Men kòman w fè fè sa menm? Enben sa, li menm, li fèt avèk yon bout eponj, epi konn a ou chache yon fil aligati, konn a ou mare li, epi nan yon bra. Li menm li vin fè flam, li pase nan menm kote a. M pral montre nou. Se poutèt sa, Ti Bourad, Black Pilèd, Dinozò, mwen menm, Demonchèy, nou pa pran, nou pa bay kowonaviris, n ap chase yo!